Mezanmi, bonswa, kòman nou ye? Live la back on. Alright, we back on. Sorry, y'all. You know, nou live avèk Zopanik e manman Zopanik ki pass away yesterday. Yeah. So, anvan nou kòmanse, n ap mande moun pou nou kapab share live lan, epi pou nou kapab fè yon ti pale. E si w ap gade dèyè do m nan nan ekran, w ap wè foto an. Foto sa se manman Zopanik, ki se manman nou tou, paske se yon sèl nou ye, se yon team. Konprann? So, sa vrèman tris. Nou just fè live lan jis pou nou kapab fè yon ti pale de li. Ou konprann? E pou nou kapab di tout moun kijan aktivite an ye, kisa k ap regle, kisa nou pral fè, kòman bagay yo ka ye. Bon, Panik, kòman w santi w? Mal. Sa vle di mwen pran yon gwo frap. M pa t panse si m t ap pran gwo frap sa. Men tou m pa gen kè m te ka di non. Ok. Bon, nou konnen pèdi manman w se pa yon bagay ki fasil pou nenpòt moun. Yon moun ki pèdi manman w se pa yon bagay ki fasil. E anvan nou pale plis Panik, n ap oblije tann enpe moun moute sou live lan. Anvan nou kontinye avèk sa n ap di yo. So, ann pran yon ti pasyans pou moun yo kapab moute. Pou nou kapab fè plis pale. Si w wè yon lòt telefòn nan men w la pou w ka gade kò. Swaggy pral gade yo. Fò ou gen, fò pou gen telefòn nan men w. Swag, let me use that phone. Ok, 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 ok. Nou live. Mèsi, mèsi, Jérôme. E wi, tankou jan n ta di nou, nou pral pale. E foto bèl madanm sa w wè n ap gad dèyè nou an, se li ki manman Zopanik. Konprann? E sa fè nou mal, nou pran yon vye, nou pran yon move kou. Konprann? Se pa sa nou mande, se pa sa nou ta renmen. Men, ou konnen, Bondye fè afè l jan l vle. Nou pa ka poze Bondye kesyon. Se Bondye ki Bondye. Nou pa janm gen yon moun ki kontan wè lanmò. Ou konprann? So, Panik. E m konnen sa w ap andire kounye a. M pa ka di l paske manman m toujou an vi. Ou konprann sa m ap di w lan? Men ou menm sèlman ki kapab di m kisa, kòman w santi w nan moman sa la. Nan moman sa, m pa santi m Zopanik lan. Sa vle di m pa santi m, m pa santi nanm mwen sou mwen kounye a. E m te toujou, manman m toujou ap di, si nou wè li ta mouri, voye l Ayiti pito. Men lanmò pa gen klakson, Zo. E vre, lanmò pa gen klakson. Mwen m pa t panse si manman m t ap kite nou a laj de 49 an. Jèn. Jèn madanm, Zo. So sa touche papa m ki se mari l, li touche gran frè m, ti sè m, fanmi li tou, avèk tout zanmi yo. M ap di tout zanmi m yo tou mèsi tou paske yo te kanpe la avè m. Tout zanmi ke m pa t panse ke m t ap wè, yo te kanpe la avè m. M ap di yon gwo kout chapo pou ti mesye Chen Vision yo ki te kanpe avè m. Ti mesye Cool Brothers yo tou ki te kanpe avè m. E m ap di yon gwo kout chapo tou pou lòt ti mesye ke m te konn ap fè videyo avè yo tou. Pastè ki te vin sipòte. Ki te vin sipòte m nan sans sa. Ok. Panik, m konnen se yon bagay ki tris. E moun yo, si w wè dèyè do nou an, sa se te manman Panik e ki pase yè. ki mouri yè. Ya, manman m mouri yè 5 avril 2018 a 5 è. Lopital Jackson, North Ma, E downtown. Downtown. Sa fè nou mal. M pa kache di w, e tout moun nèt. Depi se yon moun ki konn travay avè nou, ki konn madanm nan. E mwen rankontre l nan legliz. Konprann sa m di w lan, lè m vin isi, m vin isi an 2007. Mwen rankontre avè l nan legliz lan. Depi lè sa, men se li ki toujou devan pou fè manje pou legliz la. Nenpòt sa k ap fèt, se li menm. Depi yo di manje, li premye moun ki pou kòmsi di, ok, mwen menm m ap pote chicken nan, m ap pote diri an, m ap pote yon bagay. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, se tout legliz lan nèt ki an dèy kounye a la. Ou konprann sa m di w lan? Se tout legliz lan nèt ki an dèy, e nou menm bò kote pa nou, konprann se yon manman pou nou. Se pa tou senpleman manman w li ye, ou konprann, sa vle di depi n ap travay avèk yon moun antre nou menm, nou deja konn kijan bagay lan ye. Ou konprann? So, Panik, nou pa pral pi lwen, e konbyen timoun manman w gen? Manman m gen 3 timoun. Nou gen yon gran frè, yon ti sè, epi mwen menm ki se dezyèm pitit manman m. So, ni frè w lan avèk sè w lan kounye a, kòman yo ye, kòman, sa w kapab di de yo menm? 'Cause m konnen yo kab gade live lan la kounye a. Yeah. Gran frè m lan gen laj pou konprann sa sot rive la. So, gran frè m lan ki pral nan 23, 24 an konsa. E ti sè m lan tou, so li ka pa gen ase lespri tou pou l konprann. So, m kwè ti sè m lan pral nan 12 an. Mwen menm tou, m nan 20 an. So, m konprann e m ap toujou kontinye menm prensip yo ke manman m te toujou ban m yo. Lè lòt moun gon manman ki pati, gen moun ki toujou konn si fè sa k pa sa. Non, men kounye a la. Non, manman w te gentan aprann ou anpil. Yeah, ou pa yon timoun piti, ou konprann sa m di w la? Li pa kite m timoun, li kite m konsa avèk yon laj de konpreyansyon. Anpil pawòl li te toujou ap ban m. Li te toujou ap ban m anpil konsèy, so, li te toujou konn si anvi lòt bagay pou nou. Li te toujou ap di, oh, men tèl bagay ou pral aprann, oh, m ta renmen ou lè pitit mwen, oh, li te toujou ap di konsa, oh, nou menm, Ricardo, Jocelyn, kilè n ap mennen yon moun vin penyen tèt li? Bèl bagay. Men. Malerezman, manman m p ap wè, pi devan lè m pral viv avèk yon moun, li p ap gentan wè moun sa k ap penyen tèt manman m. Li p ap gentan wè l. E Panik, gon moun ki poze yon kesyon, li di, wow, condoléances, li di kisa l te genyen? Manman m mouri nan stroke. E a konsa? Stroke. Sa vle di li fè 2 stroke alafwa. Youn dèyè lòt. Youn dèyè lòt. Sa vle di li te, ban m ede w nan sa. Li te lakay li, li tonbe, li fè yon stroke, apre sa n al lopital. E li te kòmanse santi l byen nan lopital la. E apre, li vin fè yon lòt stroke pandan lopital la, ki bagay tèt li, ki sanse kòmsi mete li nan yon pozisyon kote ke sa te mande operasyon, bagay sa yo. Men, konnen nou, anpil priyè t ap fèt, nou. Anpil priyè, anpil bagay, anpil priyè te fèt. Men, depi wè Bondye, e li ki bèl. Si l di w l ap pran l, ou pa ka fè diskisyon nan sans sa. Non, Bondye bay, Bondye pran. Ya, li ki bay, Bondye pran. E sa fè mwen, m pran kouraj la, m pran fòs la. Men l ap still rete manman m. Ok. Bon, m gade pou mwen, si gen lòt moun ki monte, si gen lòt kesyon k poze. Talè. So, Panik, nou poko gen ankenn enfòmasyon pou antèman, bagay sa yo. So, nou poko gen enfòmasyon pou antèman. Tout, nou poko gen enfòmasyon pou antèman. Men antèman fèt, m konnen gen anpil moun Miami, ki m gen sou paj YouTube Panik Haiti. Gen moun Miami tou. Sa, si antèman fèt Miami, anpil moun ap gentan konnen sa. So, trè byento m ap fè yo konnen. Ok. So, pou kounya la, manman. Ok. Bon, e nou p ap tèlman fè anpil pale anpil. Nou gen anpil, gen lòt ti bagay ki pral fèt tou. E nou gen kòmsi yon sòt, m pa di hangout, nou gen yon bagay n ap fè kòmsi kote nou kapab reyini ansanm, you know, nan non manman. E m pa konn kilè, kòman bagay vèy. Kòman sitiyasyon vèy lan ye? So, pou vèy la nou poko konnen. So, m ap remoute pase m pa ka, lè m refè yon lòt live, ma di ki sa k ap fèt. N ap bay plis enfòmasyon. M ap bay plis enfòmasyon. M just moute pou la, pou m just, m pa gen m te ka di sa ankò. Ok, ok. M ap di papa m, pran kouraj. Mwen m pran kouraj la tou. Frè m, sè m, pran kouraj. N ap toujou kenbe menm stil manman an te toujou ba nou an. Nou p ap fè move wout. Wout dwat la li te vle pou nou an, e li n ap still fè. Li pa t vle wè mal pou nou, n ap still fè wout la li te toujou di nou an. Nou pral lekòl, n ap toujou kontinye lekòl nou, al nan kolèj nou, aprann sa l te vle a, sa l te anvi pou pitit gason l li. Men malerezman, li p ap ka wè. Li p ap ka wè avèk moun mwen menm avèk frè m lan pral viv la. Manman m te anvi wè moun sa yo. Li te anvi, li te toujou di konsa, Ricardo, pa pran fanm, pa pran fanm sesi, pa pran fanm sesi, pa pran fanm sela, se tèl fanm tèl kote ki bon. Ok, ok. Podyab manman. Avèk moun nan ke m pral ye a, ou p ap konn ki kote l soti. Manman p ap konnen ki kote moun sa soti. Bon, pou m byen di w, Panik, e m konnen sa se yon bagay ki fè n mal anpil, anpil. Si m te gen frè w lan la, li t ap vrèman enpòtan. M pa konnen nan lòt live Lòt live yo ke n ap fè, si n ap ka gen Jocelyn. M pa, ya n ap wè Jocelyn. E fò m di w, e Jocelyn, m ba l anpil respè. Nan malgre tout sa k ap bagay, tout sa k ap fèt yo, Jocelyn vrèman montre l se yon gason kapital, total. Ya, Jocelyn konnen gen e 3 gason l ye, papa m ki fè 3. Sa vle di manman m gen 2 pitit, 2 gason, 2 gwo jèn gason, sa vle di mwen menm avèk gran frè m. Sa vle di, nou toule 3 pa ka lage kò nou. Fò gen yon moun kanmenm ki pou djanm, ki pou ka kenbe nou. So, gran frè m lan te eseye l, li te kenbe kò l. Li te kenbe nou. San apre, gran frè m lan te oblije rele l, oblije rele lage rèl li gen. Paske l pa t ka kenbe l ankò. Pa ka kenbe l, m te oblije kenbe l nan sans sa. Li te oblije kite m lage rèl pa m lan avan. Apre sa, li te lage rèl pa l la jis pou nou, jis pou l te ka kenbe mwen menm papa m. Apre sa, frè m lan te vin lage rèl pa l la. Jis pou l te ka, jis pou m te ka kenbe l. Ok. Sa fè m plis tris yon lè, lè avan manman m mouri, papa m leve a 4 è di maten, l al fè yon soup pou manman m, pou manman m bwè. Lè yo rele l, yo di konsa manman m pa byen. Li gentan fè soup la. Li ale lopital la. Manman m pa gentan bwè soup la. Ok. Manman m poko, manman m pa pale, manman m fè kenpòt 4 jou depi pa pale ak papa m pandan li kouche lopital la. A di pa, li poko, pa m poko jwenn, pa m pa jwenn yon ti bebi nan men l, yon ti be, yon ti cheri, pa jwenn sa yo nan men l. Anvan l ale. Anvan l ale, pa jwenn sa yo. Mwen, m te gentan sot travay nan Madi, m te gentan bo manman m sou tèt. Nan Fontèn li. So papa m fin fè soup la pou manman m. Lè papa m vin ak soup la lopital la, doktè yo gentan di manman m nan koma. Ok. Lè doktè yo di manman m nan koma, papa m ap kriye. Papa m ap kriye, li kriye, li kriye. Papa m tounen, papa m tounen avèk soup la lakay la. M t ap travay lè sa. Papa m di konsa, mesye, manman nou vrèman mal nan sans sa. M pa t, jan papa m pale a, m pa konn si e. Ou pa wè nan, ou konprann, ou pa konprann li nan sans koma. M pa konprann nan sans sa, paske se pa bagay, m pa konn anyen nan bagay koma sa yo. Yeah, so, m just di papa bon, m pral travay. So, lè m nan machin ak papa m, m di papa m konsa, ou p ap kondi machin nan. M di m ap kondi. Paske misye te gentan ap kriye. Yeah, paske papa m ap kriye. Paske se papa m ki moute highway a. L ap kondi, pou lè l ap tounen, li ka vin, m ka vin pran yon dezyèm chòk. Èske w konprann? M ka pran yon dezyèm frap. E lè m wè m ap kriye, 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 m pa ka konprann nan sans sa. Dlo ap soti nan je m. Lè m di ok, m ap ret avè l, m pa ret avè l. Nan m di, m pa ret avè l paske m gen kèk bagay, m gen bagay. Lè m tounen lopital la, m ap gade manman m. Manman m pa ka pale, li pa ka fè anyen, li pa ka tande m pou m ka di orevwa. Bon, anvan tou, anvan w ale jis a Panik. M sonje, mwen menm avè w t al lopital lan, nou fè ti blag avè l. Fè blag avè l. Nou pale, e m te menm al travay nan anvan sa, apre sa, yo vin rele m di m konsa, te gen yon ponyèt ki pa t ka bay. Mwen menm ankò, mwen ki te rele w ki te di w konsa, o, ou konn mòde a, men an kòmanse fè ti mouvman, wi. Epi nan demen si Dye ve, move nouvèl tonbe. E malgre sa, malgre tou nou te kwè, nou te still ret kwè ke, ou konprann, gen yon jan, gen yon bagay ki pral fèt, n ap gen l avè nou. Men, nou pa Bondye, ou pa ka kont Bondye. Paske Bondye bay, li pran. Sa vle di, sa k fèt lan, nou, menm lè nou konnen pa gen moun ki byen avèk, pa gen yon moun ki kapab byen avèk lanmò. Nou p ap janm zanmi avèk lanmò. Non. E lanmò p ap janm zanmi avèk nou. A di depi w fèt, ou dwe mouri. Gen, w ap viv, gon jou pou mouri, men tankou gon lanmò k vini ki frape w, li brize w, paske laj sa, fo, e 49 an. 49 an, se yon jèn moun menn. Ou konprann sa m di w lan? Madanm nan jèn zon. Gen moun, se, gen manman ki fè pitit yo, se manman ki antere pitit yo. Sa ban m plis kouraj ke se pitit li k ap antere l. Wi, but m ka konprann sa. M konprann kote w ye an, wi. Men, but, ou konprann, gen de bagay, tankou an pran egzanp kòmsi plan w, ou te di, m sonje yon lè w t ap di m konsa, plan m so, fò m rive nan lavi yon lè epi pou m fè manman m kado yon bèl machin, m fè l kado yon kay. Manman m te toujou ap di, kilè n ap fè kado yon telefòn tou nèf? A telefòn, li te gen yon telefòn dènye modèl bèl Samsung nan, ansyen Samsung yo. Te kraze. So sa te kraze, li te toujou ap peye pou yo ranje tòch la, tòch la, tòch la. Li te toujou ap di, Jocelyn, Ricardo, kilè n ap fè, kilè n ap achte yon telefòn tou nèf pou li? So m vle, m vle, m vle. Ase Jocelyn te gen yon iPhone nan men l. Mwen m te gen yon LG. Now, m ap pale, m ap pale, m di manman m konsa. So, telefòn sa pa, telefòn sa, iPhone yo pi gwo mak. Li di, si iPhone yo pi gwo mak, achte yon gwo mak pou mwen. Mwen menm ak Jocelyn nou di ok, pa gen pwoblèm. Mwen menm ak Jocelyn te gentan fè tout plan pou nou te fè. Te gentan fè tout sa posib pou li. Te gentan ap di konsa, kilè n ap fè woule yon machin nèf. Li te gentan ap mande tout bagay sa yo. Li te toujou ap di, depi w pral mouri, voye l Ayiti. Li te toujou ap di depi l mouri, toujou kenbe menm prensip li yo. Toujou kenbe menm tan, menm pawòl li toujou ap di nou, mesye Kado, Kado fè sesi, li te toujou, li pa t yon moun ki te toujou vle tout afè, tout afè l clean. Yeah. Li toujou konn tout, depi l rantre, kay li sipoze clean. So manman, mwen pwomèt ou sa. Mwen konnen ke w pa ka tande m. M ap toujou m ap toujou kenbe tout prensip yo. Tout sa w te vle yo manman, m ap toujou kontinye kenbe yo. M pa pral fè wout kwochi. M pa pral fè wout konti ki pa pou mwen. Men wout dwat la. E li w te vle pou nou, n ap still kenbe l. Aprann tout sa w te vle yo. N ap still kenbe tout sa yo. Bon, Panik. So, bon, ok, m te kanpe nan soup la vre. Lè pa m pote soup la pou manman m. Pa m nan soup la lakay la. Pa m te kòmanse ap kriye. Pa m pa t kontinye kriye, rele anmwe l. Lè papa m tounen, yo te, yo Kounye a la, pa m chita yo, n achte manje, m pa ka manje paske kè m gen, m pa santi m te ka manje. Papa m wè soup la, pa m ap bwè soup la, pa m ap kriye. Sa fè m kriye anpil. Lè papa m di konsa, li leve, li leve depi nan maten, nan granm maten, li fè yon soup pou manman m. Men kounye a se li k ap bwè soup la. Èske w konprann? Sa vle di sa frape papa m anpil. Li frape l anpil, anpil, anpil. So papa, pran kouraj ou. Manm, pitit yo pran kouraj. Menm jan w te fè manman m pwomès la. Ou te fè pwomès sou pwomès, m pa konnen ki pwomès ou te fè l. Men kenbe pwomès ou. Menm jan m te fè manman m pwomès tou. M ap kenbe pwomès mwen. Jocelyn, ki se gran frè m, kenbe pwomès ou. Ricardine, ki se ti sè m, kenbe pwomès ou. Nou pa prale wout ki pa pou nou, n ap fè wout sa manmi an te vle. Ok, Fanny. E konsèy pa m, konsèy pa m pou ou, pou fanmi w, se ret kwè, non, ret kwè ke Bondye se li menm ki bay, se li ki pran. Yeah. Fè l, fè Bondye konfyans. Men m pa panse Bondye te ka pran a laj li ye kounya la. Non, ou pa, nou pa poze Bondye kesyon. Bondye gran, li fè sa l vle. Bondye, pa gen moun ki ka konn, pa konn, bon, pa gen moun ki konnen lè Bondye ap pran, ap pran yon moun, or lè l p ap pran l. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di tout sa ki fèt nan lavi an, l ap fè w mal se vre, l ap fè w mal, ou konprann, l ap blese w, w ap gen penn, w ap gen doulè, w ap soufri. Men, piga n janm poze Bondye kesyon. Tout sa Bondye fè, sèl sa w ka di ke volonte l fèt. Ou konprann? Ke volonte l fèt. Donk m oblije bon, frap sa se yon gwo frap li ye pou mwen. Lè w pa gen manman, se kounya lè yon moun pèdi manman, w ap konn ki enpòtans, ki yon valè yon manman. Lè w pèdi manman w, m pa ka eksplike. Ok, banm, nou p ap tèlman rete, nou pral ale, but anvan m ale, banm bay moun yon konsèy. Banm ba nou konsèy. Ou menm ki gon manman ki pa respekte l, ki pa anchiri l, ki pa ba l love ke l merite a, ki pa sipòte l, ki pa karese l, pa tann se lè l mouri pou w ap montre ki lanmou w gen pou manman w. Pa tann se lè yon bagay rive l pandan l kouche sou yon kabann lopital pou w ap montre manman w ke ou renmen l. Ou konprann? Se bay fòs, mete fòs nan ou menm, ede manman w, renmen manman w, bay manman w love. Ou konprann? Karese l toutan. Montre l ke w renmen l. Ou konprann? Pa tann se nan maladi, pa tann se nan lanmò pou w ap montre w. Yon moun ki gen yon moso manman, respekte l, karese l, anrichi l. Ou konprann? Paske se pa yon bagay ki fasil. Se lè yon moun pèdi, se lè yon moun pèdi manman l ou pral konn ki enpòtans li gen nan lavi w. Ou konprann? So, moun yo nou p ap rete, nou prale, nou p ap rete. Nou te just vle moute sou paj lan paske se la nou poste tout videyo nou. Nan semèn sa nou te sipoze lage yon videyo. Eskize nou si w wè nou pa lage videyo paske nan moman sa, nou pa ka kenbe yon kamera, nou pa ka nan fè videyo kounye a. Sa vre, nou pa kapab. Paske m ap fin regle tout bagay manman m avan. Ase kou sa fè m mal anpil. 49 ans manman m gen. 49 ans li kite pitit gason l a, premye pitit gason li kite l a 23 ans. Dezyèm pitit gason ki se mwen menm, li kite m a 20 ans. Twazyèm pitit fi l, li kite, li gen 12 ans. N ap mande w, n ap mande w kapab ede fanmi an priye. W ap mande fanmi an priye, ou kapab ede nou priye pou nou kapab pou nou kapab, pou yo ka gen fòs, pou yo kapab kanpe djanm, pou yo kapab simoute moman sa. Nou konnen se pa yon moman ki dous, se pa yon bagay ki fasil, men n ap mande nou, ede nou priye, kèlkeswa kote w ye a, Ayiti, kenenpòt kote w ye a, ede nou priye, e tout jan w kapab. Just mande Bondye, sèl sa pou mande, mande Bondye fòs pou fanmi an. Se tout sèl sa n ap mande w. Nou prale, panik, pran fòs, pran kouraj frè m. M konnen se pa yon bagay ki fasil. Ou konprann sa m di w la? M konnen se yon bagay, se yon moman ki tris pou ou nan moman sa. Pran fòs, pran kouraj, pran fòs, pran kouraj ke pou nou kapab, pou nou kapab pou Bondye kapab ede w So m ap pran kouraj, m ap pran kouraj. M ap mande pou tout moun k ap gade nou, respekte manman nou. Respekte manman nou, respekte tout moun. So pa janm konnen. Mèsi avèk tout moun k ap gade nou. Mèsi. Panik, nou prale. Mèsi tout moun.